Bonswa tout fanatik Mazi Show, kòman nou ye? Jodi a m vin avèk yon nouvèl videyo pou nou, trè amizant, kote n ap kapab aprann anpil bagay sou fè bagay. Bonswa Keby, kòman w ye? Bonswa Nanou, mwen trè byen gras a Dye, m espere ke w anfòm. Mwen anfòm gras a Dye. Ok, se yon gran plezi pou mwen retwouve m ankò yon segond fwa nan Madi Show pou nou pote yon nouvèl videyo trè amizant, jan w mansyone deja, pou tout fanatik nou yo. Sa fè m anpil plezi. Dakò. Ok, pou kòmanse, ou konn prensip la deja, m gen yon dizèn kesyon pou ou. M ap kòmanse avèk nimewo 1 an. Pa gen pwoblèm. Ok. Èske ou renmen fè tibèf? E poukisa? Kesyon nimewo 1, Èske m renmen fè tibèf e poukisa? Oh, se yon trè bèl kesyon. Wi, se yon kesyon a de volè. Premyeman, m renmen fè tibèf anpil. Dezyèmman, se paske depi m piti m renmen souse. Wi. Depi m timoun ap grandi, 3 zan ap file, m renmen souse anpil. Souse ti sirèt mwen, ti piwili, m te vrèman renmen souse e m te trè konn souse. Donk sa fè ke m vin gran, m pa nan souse sirèt ankò, men m toujou bezwen yon bagay pou m souse. Donk se sa k fè m renmen ti bèf anpil paske m renmen souse. Ok. Wè. Mwen renmen fè sa anpil. Anpil, anpil, anpil. Se yon plezi pou mwen. Kòmsi se yon bagay ki prèske natirèl pou mwen. Lè m wè m ap souse, m santi m nan mwen menm, m santi m rejwenn mwen. Kòmsi m santi fò m ta ap souse, m ap souse, m ap souse. Waw, m renmen souse. Ok. Anpil, anpil. Ok, toutswit n ap pase avèk dezyèm kesyon an ki se, Kijan de pòz ou renmen lè w ap fè bagay? Kijan de pòz mwen renmen lè m ap fè bagay? Wi. Dabò, mwen renmen bakchat. Mwen renmen ti bakchat la paske lè m ap bay ti bakchat la kòmsi m santi m gon bagay k ap travèse m. Kòmsi m santi m, m santi m alèz, m santi gon bagay k ap travèse m tou, m santi m vrèman bon dous la. Se sa k fè m renmen ti bakchat mwen. E sitou, gon jan moun nan pozisyone l devan w, waw, w ap pran feeling. E sa fè m renmen ti bakchat la anpil. Nan pòz yo, ti bakchat la, sa a nimewo 1 pou mwen. M renmen l anpil. Ok, medam yo antrave. Ah, antrave bat m renmen ti bakchat mwen. Anpil, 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 anpil. Ti bak. Ok, n ap pase avèk twazyèm kesyon an ki se. Pa gen pwoblèm. Ki tip de bouboun ou renmen? Twazyèm kesyon. Gwo, antre de, piti. Bèl grenn kesyon, ki tip de bouboun mwen renmen? Gwo, antre de, piti. Piti. Bon, pou m di w franchman, mwen renmen tout tip de bouboun. Ni gwo, ni piti, ni antre de. Men si, kòmsi m ap ba w bouboun mwen plis renmen an, se gwo bouboun. Kòmsi sa m plis renmen. Donk ou renmen gwo bouboun. Jeneralman m renmen tout bouboun yo, ni gwo, ni antre de, ni piti. Men si m ap di w sa m plis renmen an, se gwo bouboun. Kòmsi si yo voye m nan yon lo bouboun pou m al chwazi bouboun. Non! Li, sa m di w la, kòmsi li fè rir. Men se yon verite. Kòmsi si yo ta di m ke Kerby, al nan lo bouboun sa, chwazi bouboun ke w vle. Franchman, m ap pran gwo bouboun. Paske imajine w, si w al chwazi bouboun pami tout bouboun, si gen gwo bouboun, gen ti bouboun, gen bouboun antre de. Si tout bouboun menm pri. Tout bouboun menm. Imajine w, m oblije pran gwo bouboun nan. Je gwo. Wi, m pran menm, m pran ti gwo bouboun nan, m fini. Ok, dakò. Ok, n ap pase avèk katriyèm kesyon an. Pa gen pwoblèm. Ok. Kòman w panse yon gason ka fè yon kè fi. Ok, ban m reponn kesyon an pou ou. Pa gen pwoblèm. Kòman w panse yon gason ka fè kè yon fanm kontan? Se yon bèl kesyon, m ap reponn li sevèman. Mwen renmen bay blag, but m ap reponn kesyon sa sevèman. Kòman m panse yon gason ka fè kè yon fi kontan? Premye bagay m ap di, sa se pou gason, paske n ap pale de gason, hein. Gason ki gen CCD lakay yo. Wè, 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 wè. Paske ou konn menm tande medam yo konn di, men gason. Ou konprann? Sa se lè yon gason gen gason nan gason. Yo konn di men gason. Yeah. Ebyen, premye bagay m ap di pou gason yo, mesye, m ap pale avè nou wi gason. Pou fè kè yon fanm kontan, premye konsèy m ap ba nou, fòk ou chèche yon fi ke w renmen e yon fi tou ou konnen ki renmen w. Èske w la? Fò w chèche yon fi ou renmen e ki renmen w. Kounye a la, depi w fin gen bagay sa yo, fi a renmen w, ou renmen l, kounye a pou fè kè l kontan, ou pral fè konplemantarite a. Konplemantarite a kisa l ye? Ou pral chèche konn kisa fi a renmen. avèk kisa l pa renmen. Ou pral gen yon dyalòg ansanm avè l pou w byen konnen kisa madanm ou oubyen mennaj ou renmen a kisa madanm ou oubyen mennaj ou pa renmen. Otomatikman ou fin konn sa l renmen a sa l pa renmen, kounye a ou gen tout opòtinite, tout posiblite pou fè kè madanm ou kontan. Paske ou konn sa l pa renmen ou p ap fè l yo, e ou konn sa l renmen w ap fè yo pou li. Donk la a, ou pafètman ka fè kè madanm ou kontan. Men dabò pa bliye m di w fòk ou jwenn yon fi ke w renmen e ki renmen w tou. Paske tout sa m ap di la yo, si fi a pa renmen w, menm si ou chèche konn sa l renmen pou w pa fè l yo, ou chèche konn sa li renmen, wè, ou chèche konn sa l pa renmen, malgre sa, ou p ap janm ka fè kè l kontan paske l pa renmen w. Ou mèt pa fè l bagay li pa renmen, ou mèt fè tout sa li vle pou li, kè l ap toujou pa kontan paske l jis pa renmen w. Sa vle di kèlkeswa sa w fè pou li, li p ap kontan, li pa renmen w. Sa vle di dabò, fòk ou chèche yon fanm ki renmen w. Ki renmen w. Ok, len renmen lòt. Yonn renmen lòt. Yon lanmou resipwòk. Ok, toutswit n ap pase avèk senkyèm kesyon an ki se. Senkyèm kesyon an ki se. Ki jan de jemisman w genyen lè w ap fè bagay? Ki jan de jemisman m genyen lè m ap fè bagay? Brèf, pou m di w sa rapidman, sa pral depan de ki kote e ak ki moun tou. Si moun nan se yon moun ki hoppity, sa vle di se yon fanm ki stipid, ki renmen fè anpil bwi, oubyen si nou yon kote tou, e lè m di sa pral depan de ki kote a, si nou nan yon kote nou ka fè bri, Epi fanm nan stupid, m ka Lè m ap fè bagay, m fè gwo bri, wi, wi, wi. M rele tankou bouk kabrit. Si moun nan hoppity, si l bagay. Men si se yon fanm ki silansyez, kòmsi ki pa renmen fè bri, e ki timid, kòmsi l p ap fè anyen ditou, m ap jis fè Lè m pral fini. M fini. Wi, wi, m pran nan tranbleman, m voye ti dlo an. Epi m fini. Ou konprann? Sa vle di sa pral depan de ki tip de moun epi ki kote tou. Paske imajine w, si w nan yon andwa kote se yon ti kou, yon ti kou w ap fè an kachèt, ou pa ka nan fè bri. Sa vle di sa k fè m di w sa pral depan de ki kote epi avèk ki moun pou m ka di w ki jan m, ki jemisman m genyen lè m ap fè bagay. Paske mwen m gen plizyè jemisman anba men m. M gen jemisman. Ok, ok. Ok, n ap pase avèk sizyèm kesyon an ki se. Pa gen pwoblèm. Nan konbyen tan ou ka fè yon fi vini? Sizyèm kesyon. Waw! Nan konbyen tan m ka fè yon fi vini? Se yon bèl kesyon, hein? Yon bèl kesyon. Paske medam yo renmen lè w fè yo vini. Wi. Paske, fò m di w sa, gen anpil nèg ki gen fi. Yo pa gen madanm non. Paske yo pa janm fè fi a vini non. Yo fè, oh, yo fè bagay. M sonje m te antre nan yon biwo Petyonvil. M p ap di ki kote, paske m pa ka bay. Epi, nou vin antre nan yon konvèsasyon, te gen plizyè medam k ap travay anndan. Epi, gen yon fi k ap di m konsa, n ap pale. Te gen 4 medam plis mwen menm, n ap pale. Kounye a la, gen youn nan dam yo ki di konsa, mwen menm, m te pase katran a mari m, li pa janm fè m vini non. M pa t janm konn sa k rele vini non. Se yon jou nan travay mwen gen yon fi k ap di, a, yèswa mari m fè m vini, m santi m anlè. Fi a di, sa k vini an? Nan setyèm syèl. Kounye a l nan setyèm syèl, li di e lè sa a, sou katran l al resi fè mari l fè l vini. Brèf, sa se te, kounye a, pou m tounen nan kesyon w lan, e, nan konbyen tan m ka fè yon fi vini, e, sa pral depan de ki distans fi a ye. Paske tout tan moun nan pi lwen, w ap bezwen plis tan pou fè l vini. Ou konprann? Pi lwen nan ki sans? Donk, sa vle di, lè m di w pi lwen, pi prè, si moun nan se yon moun ki peniko-vajinal, sa vle di se yon moun ki prè, paske l peniko-vajinal. Peniko-vajinal, sa vle di avèk peni w, ou ka fè l vini. Sa vle di nan 20 minit, 25 minit ap file pou 30. M ka fè l vini. L ap vini. Men si l se yon moun ki lwen, sa vle di moun lwen yo se moun ki pa peniko-vajinal. Ou konprann? Moun ki pa peniko-vajinal yo, m rele yo moun ki lwen. Sa vle di ou mèt ba yo peni, ou ba yo peni. Ou mèt ba yo manch, ou ba yo manch, yo p ap vini. Sa a se moun ki pa peniko. Sa vle di moun sa a m ka bezwen nenpòt 50 minit oubyen 40 minit, 35 minit tou pou m fè l vini. Ou konprann? W ap fatige. Wi, w ap fatige, men fòk ou fè l vini. Ay, si w pa fè fanm nan vini, ou pa gen fanm. Men kounye a la, fè yon lòt nèg fè l pou li. Nòmalman, e kisa l te ye? Sa vle di ou byen konprann, pou m fè moun nan vini an, pou m ba w kantite tan, sa pral depan de ki tip de fanm fanm nan ye. Si fanm nan peniko-vajinal, sa vle di peni ka fè l vini, nan 20, 25 minit li ka fè l vini. Men si l pa peniko-vajinal, m ap pran plis tan. Lè sa a, m ka pran 35 minit, 40 minit pou m fè l vini. Ok, dakò. E konsa m fè moun vini, lè m ap fè moun vini mwen. Ok. Ok. Ou genlè renmen fè sa? Oh, mwen menm. M p ap ba w manti. Si w ta renmen wè sa. M renmen fè sa. Ou renmen fè sa? Kòm e nan yon show nou ye. Nou tande medam yo. Kòm e nan yon show nou ye la. Li renmen fè nou vini wi, nou tande? Wi, ah, mwen renmen sa. Nou pran nòt. Ok, n ap pase avèk setyèm kesyon an ki se, ki pati ou plis renmen nan fanm? E poukisa? Ok, setyèm kesyon, ki pati m plis renmen nan fanm e poukisa? Pati m plis renmen nan fi a, se krèt la. Sa yo rele ti krèt la. Wi, e pa ti krèt, oubyen ti krèk. M pa konnen jan l rele. Krèk, krèk, m pa konnen. Wi, moun yo renmen ap di klitoris, bagay konsa. Men ou konnen nou pa pale fransè, nou pa ka nan met mo fransè. E kreyòl n ap pale. Sa vle di jan bagay la ye a, konsa pou di l. Kòmsi m renmen ti krèt la paske sa k fè m plis renmen l, ou te mande e poukisa, se paske m renmen souse a. M te di w sa talè a, e sa k fè m plis renmen pati sa a nan fanm. M renmen krèt la e avèk tete a tou. Paske m se yon nèg m renmen souse. M pran plezi m nan souse. Lè m ap souse kòmsi m santi m nan setyèm syèl. Waw, souse a. Men sa plis ke nan po w. Imajine yon bagay ke ou renmen. Lè w ap fè l kòmsi ou retwouve w nan ou menm a 100 pou 100. Sa kite nan po dèyè. E chè de poul kò m ap fè lè konsa. Ou konprann se sa k fè m renmen ti pati sa. Tete epi krèt la. E pati sa yo m plis renmen. Yo konn di lè yo souse krèk la anpil, yo fè l long. Dèfwa moun nan konn di konsa si l pran yon lòt nèg, yo di li genlè te nan madi. Non, ou pa konprann, moun nan pa oblije te nan madi. Si mari l oubyen mennaj li renmen souse, ou konprann? Si l renmen souse, sa pral depan de ki tip de moun. E si nèg la gen fanm nan tou l p ap souse pou li? Ou prèske pa gen fanm tou. E vre? Ou prèske pa gen fanm. Paske medam yo renmen lè w konn souse. Lè w byen souse. Yo renmen sa. Ou konprann? Ok. E mwen pou di w m deyò a. E mwen pou di w. Ok, toutswit n ap pase avèk uityèm kesyon an ki se, èske ou renmen fè lèzonyon deja? Èske. Èske ou fè lèzonyon deja? Kesyon an. Ok, pa gen pwoblèm. Èske m fè lèzonyon deja? Lèzonyon, mwen m pa fè lèzonyon. M pa ko fè lèzonyon, m p ap fè lèzonyon tou. Poukisa? Poukisa? Paske mwen m pa janm manje twalèt. Oh. Si w gen bon ti mennaj ou renmen, li renmen w anpil, li di cheri, aswè a oubyen m pa konnen, jodi a m vle ou pou fè lèzonyon pou mwen, w p ap fè l pou li? Men m renmen l, men si li renmen m anpil, li pa ka di m pou m fè lèzonyon pou li? L ap lave e Non, kèlkeswa l ap lave, pati sa a li pa fèt pou, li pa fèt pou sa, mwen m pa pral met bouch mwen kote pou m al manje twalèt. Sa vle di si yon fi. Ou p ap jwenn a twalèt paske l ap lave l. Non, mwen menm, m pa ladan l. M pa nan manje twalèt la. Mwen, e konsa m konsidere. Ay, sa e konsepsyon pa m. M granmoun, mwen m p ap fè lèzonyon. Kòmsi mwen m p ap fè lèzonyon. M pa gen pwoblèm yon moun ki fè lèzonyon non. Paske mwen m se konsa m ye, chak moun gen pwòp dwa pa yo. Moun nan mèt fè lèzonyon l paske si l renmen l, li nòmal pou li. Men mwen m pa renmen l, pou mwen l pa nòmal. Kòmsi mwen m pa nan lèzonyon. M pa nan lèzonyon mwen. Ok, li menm li p ap fè lèzonyon. Non, mwen m pa nan lèzonyon. Li p ap fè lèzonyon. Yon moun ki ta gen pwojè pou l ta mande l fè yon ti lèzonyon pou li, li p ap kapab. M p ap kapab. Sa vle di si yon moun gen pwojè lèzonyon, e pa kontakte m paske mwen m pa nan zonyon. Li p ap bay lèzonyon. M pa nan zonyon, m pa konnen pou lay, pou lè lay. Non, lèzonyon, zonyon. Ah, pa gen lè lay tou? Non. Yo poko voye lè lay la? Non. Ou wè pi devan la, yo ka voye lè lay wi. Depi w tande lè zonyon, ka gen lè lay, lè siv, lè magi wi. Ah, nou poko konnen. Anben, n ap swiv. N ap pran sa toujou. Wi, pa gen pwoblèm. Ok, n ap pase avèk nevyèm kesyon an ki se, èske w pa ta renmen patisipe nan yon krèy? Èske m pa ta renmen patisipe nan yon krèy? Bon, krèy la, depi m timoun m pa renmen krèy. Ay, te konn gen plizyè timoun bò lakay la k ap fè krèy, krèy. Ou pa renmen sa? M pa janm ale. Ay, pa bagay kounye a non, kòmsi, ou konnen lè timoun yo pati plizyè. Yo di yo, kòmsi yo fè yon krèy timoun. Mwen m pa t janm renmen. Non, krèy la, se lè kòmsi gen de fi, kat gason, nan yon chanm. Oubyen kat fi, de gason, bagay konsa. Wi, wi, y ap degaje yo. Non, mwen m pa nan krèy. Kòmsi mwen m se yon moun pou kont mwen. Kòmsi pou l pou mwen sèl. Kòmsi m pase m jalou. M jalou. Wi, menm si l ta nan krèy la, kòmsi depi m ta rive m met men sou yonn, pyès moun pa t ap gen dwa avè l. E pou sa mwen m pa nan krèy. Enben yo t ap bat ou. A men mwen, e pou sa tou m di w mwen m pa nan krèy. Paske m gentan konn sa m renmen ak sa m pa renmen. Jan mesye yo renmen sa kounye a la, se yon bagay de krèy k ap pale kounye a. Enben sa e dwa l, moun nan granmoun. Li ka renmen krèy li, li granmoun. Men mwen m pa renmen krèy paske si m ta rive nan krèy la, gen 3 fi m pran yonn, sa m pran pa gen nèg k ap ka touche l ankò. E pou sa mwen m di mwen m pa nan krèy. Ok, Si yon moun gen pwojè krèy ou tou, pa rele m, pa kontakte m. Chèche yon lòt kontak, pa rele m, paske m pa nan krèy. Ok, dakò. Ou ka pa renmen l. Wi, sa e mwen, m pa renmen l. Men m pa gen pwoblèm a moun ki renmen l non. Se dwa l, se devwa l, li ka renmen krèy li, bravo. Ok, dakò. Pa gen pwoblèm. Ok, pou nou fini, dizyèm kesyon an. Ki pwen de vi w sou masisi ak madivin? Waw, se yon bèl kesyon, m ap reponn li sevèman. Ki pwendvi m sou masisi ak madivin? M ap reponn onètman, e sevèman an menm tan. M panse ke nan lavi chak moun gen sa yo rele le libre arbitre. Sa vle di chak moun gen pwòp libète yo pou yo deside sa yo vle oubyen sa yo pa vle. E mwen menm bò kote pa m, m panse ke se yon bagay ki nòmal pou chak moun chwazi fè sa k ap fè l plezi, pou chak moun chwazi fè yon bagay ladan l ke l ap santi l byen. Donk si moun nan nan yon bagay li santi l byen ladan l, li pa ka pral pa fè l jiska pou l ka fè sosyete plezi. Donk m panse ke yon moun ki madivin, depi l santi li nan po l, li santi l byen, se la l santi l byen, m panse ke m pa gen anyen pou m wè nan sa. M panse pou li menm se nòmal. Si yon moun masisi, depi l panse ke, depi l santi l byen, se la l santi l byen, m pa panse ke l pral chwazi fè yon lòt moun plezi epi pou l deplezi tèt li. Donk m panse l se nòmal. Men pou mwen menm pèsonèlman kounye a la, mwen m pa renmen l pou tèt pa m. Paske m jis pa vle l. Menm jan moun nan vle l la, mwen m gen dwa m pou m pa vle l. Sa vle di menm jan m pa kont li paske l vle l la li menm, li pa ka kont mwen paske m pa vle l. Ou konprann? Sa k fè m pa chwazi kont moun nan tou, mwen menm ki pa vle l la, m pa janm wè yon masisi ap di m, m dwe masisi. Li pa kont moun ki renmen fi tou. Madivin nan tou li pa kont ou paske ou renmen gason. Sa vle di m pa gen dwa pou m kont dwa pa l tou paske Bondye ba l libète, Bondye ba l lib abit, Bondye k t ap kreye l la, li ba l libète donk mwen m pa gen okenn dwa pou m pral kont li. Donk an gwo m panse se pwendvi m sa sou kesyon de masisi ak madivin. Ok, mèsi. Ok, se la n t ap mete fen nan show a, fanatik Madi Show yo. M espere ke n ap jwenn nan yon lòt okazyon. Bye bye, à la prochaine.